Mwen menm Wilo, se Mayisad mwen fèt. Manman m se machann vyann. Papa m se kiltivatè. Pa gon moun Mayisad ki ka oze di fanmiy sa a yo janm tande non l nan move zafè nan Mayisad. Mwen grandi Mayisad, m al lekòl Ench, mwen tounen Mayisad. Mwen vin delege an 1997. Mwen vin majistra an 2000. Mwen vin depite an 2006. Mwen vin senatè lodjou la a. Mwen kwè ke si mwen te yon asasen, mwen te yon mechan, yon kriminèl, yon vòlè, jan Rony Celestin di l la, mwen pa kwè popilasyon an t ap kanpe dèyè yon vòlè. M pa kwè sa. Menm si m te gen tout lajan, m pa kwè popilasyon an t ap mache dèyè yon vòlè, yon moun ki san, mwen yon moun nan eta Rony dekri m nan, m pa kwè sa t ap rive. Men tande, ban m di Rony laverite. Rony, w ap tande m la a. E mwen konnen w pa twò lontan non, men sa ka gen nenpòt 20 tan depi m konnen w. Vi w se fè move zafè depi w piti. E tout moun ki te kondisip ou, tout konn sa. Tout moun nèt ki t abitye avè w, yo konnen kilès ou ye. Mezanmi, m ap di pou lasosyete a, e sa m ap di yo, se verite yo ye. Men 95 pousan sa Rony Celestin di de mwen yo, tout se manti. Sof ke yo t arete m met nan prizon an 2006, paske m te majistra kominal, m te Lavalas, prezidan Aristide pran koudeta, ebyen moun ki te la yo pa t vle m kanpe. Yo goumen kont mwen anpil. E te gon estrikti ki te met an plas, ni o nivo lapolis, yon pakèt, nan yon bann enstitisyon, pou ke Lavalas la yo fin ak sa. E depi y arete yon moun Lavalas, li pa gen lòt chaj dakizasyon, se vòl veyikil, kidnapin, asasina, se te sa l te ye. Ebyen, mwen menm Willo Joseph, aprè tout tantativ pou asasinen m, sa pa t rive, ebyen, yo te boure m nan prizon pandan m t ap vin nan yon reyinyon avèk Evens Paul Kaplim, ebyen, yo pran m. E se Bondye ki fè yo pa t asasinen m nan moman an, paske yo fè m fè plis ke inèdtan anba mòn kabrit, y ap fè konplo toujou pou yo konn sa pou yo fè avèk mwen. Men Bondye pa t dakò, yo te mennen m Kwadèboukè. Aprè sa, yo mennen m nan dcpj. Enben, yo fè eleksyon an dè do m. Se gras a Evens Paul Kaplim ki fè yo pa t detwi m. Ebyen, mwen te soti nan Penitansye Nasyonal, mwen te antre nan Chanm dè Depite. Mwen fè manda m, moun Mayisad, moun Plato Santral estime ke se pa t move, enben, yo te eli m senatè, malgre tout barikad ki te gen anfas mwen, malgre tout sa nèg te dè fè kont mwen, sa pa t rive. Mwen eli senatè. Malgre kèk ti kritik tou piti, mwen fè 3 zan senatè, paske prezidan Jovenel a ekip li te koupe manda nou, yo fè m fè 3 zan, men pandan 3 zan an, m aprann anpil e popilasyon an pa desi. Jodi a m ap klè pou sosyete a konnen e ke Rony Celestin, jodi a tout moun ka poze kesyon, poukisa Rony Celestin te rele Rony Celestin, jodi a li rele Rony Apolon. Li rele Rony Apolon, jodi a li rele Rony Celestin. Fò tout moun poze kesyon. Paske Rony te swadizan ap travay yon kote nan palè, m pa konn kiyès ki te mete l, swa nan siye machin, oubyen m pa konnen nan sa l te ye nan palè. Misye vòlò yon pakèt machin. Lè yo lage pou arete misye, misye mawon. Misye òganize l, li chanje non, li retire Apolon an, li mete Rony Celestin pou t anpeche nèg yo repere l. Ki sa k rive? Vi misye se fè manti sou moun ak vòlè afè moun. Rony patisipe nan tout sa w konnen genyen de mal anndan, menm masisi misye fè. Menm masisi misye fè. Misye fè tout sa w konnen k mal isi nèt nan peyi Dayiti. Blan an konnen, peyi a konnen Rony Celestin se yon dwòg dilè. Rony Celestin se nèg ki desann 2 avyon pa jou Labelond sou Ench ak Mayisad dèyè do lakay mwen, ale Sen Michèl nan savann nan. E l te gen kouvèti kèk gwo chèf tou ki te sipòte l e ki te bay misye bnc kòm kouvèti. Bnc se kòm se misye ki te prezidan konsèy la. Li deside pran volim lajan l lè l vle, 5, 6 milyon, 10 milyon, 20, se konsa l fè l pou fè kouvèti. Prezidan Jovenel Moïse te gen biznis a 2 a misye. Li bay misye BMPAD. Li bay misye kontra asfat, bagay gaz. Kote misye kanpe l di li fè 4 milyon dola ameriken pa mwa nan kòm benefis. Kòripsyon sou tout laliy. Prezidan an te bay misye ladwann gratis ti cheri. Se youn nan nèg ki te enpòte plis fè nan peyi a. Kontrebann, jamè peye. Tout dwàn Plato Santral se misye ki kontwole sa. Li pase ak kontenè zam ni lè l vle. E mesye ladwann konn al eseye tante l, li voye bakòp Edmo li al tire kraze brize. Ladwann revoke moun, transfere moun, se sa misye fè. Pase pouvwa l nan men l. Jodi a, misye k ap di moun vòlè. Misye k ap di sa l vle de moun. Politik la bay sa l. Men mwen m ap di laverite. An 2003, Rony te rete nan yon ti kay dèyè bim nan la, ki pa t menm gen pòt. Dèyè do bim nan, menm pòt li pa t genyen. Mwen konn nan reyinyon avèk mesye yo, gen yon lòt moun mwen pa lonmen non l, yon ansyen senatè, m pa lonmen non l, ki konn la nan reyinyon yo, nan Meday restoran, sou Taba a. Se mwen ki konn peye manje. M p ap fè repwòch non. E mwen ki konn peye manje. E yo konn pran kòb nan men m ankò lè y a prale. Oke. Kidonk pou m montre nou wi nan ki eta yo te ye wi. Jodi a, yo tèlman gran nèg, y ap di w 4 milyon dola ameriken se kaka aran. Jodi a, Rony Celestin achte tout Santiago pou li, Sendomeng. Tout Santiago, Sendomeng, achte pa Rony Celestin. Rony Celestin achte 5 elikoptè pou l te lwe gouvènman ayisyen. Santiago l achte yo. Chak elikoptè koute 2 milyon 500 mil dola ameriken, Sendomeng. Mwen di byen, mwen presize, Santiago. Rony, fò yo mande w kote w jwenn lajan sa yo. Ou se biznisman, pa gen pwoblèm non. Kote w jwenn lajan sa yo? Jodi a, Rony gen plis lajan ke tout nèg nan peyi Dayiti. Men m ka konprann. Dwòg yo. Se Mayisad yo desann dèyè do m nan la a. Paske nou nan limit Sen Rafayèl, Sen Michèl, Piyon, Ench. E la yo desann. Tout lodjou la m Mayisad. 2 avyon ap desann bò 9 è diswa atè a. M ap gade. Men jodi a, Rony, si w ap pale de moun ki vòlè, fò w ta wont pale de sa. Ban m di nou, si gen 50 machin ki vòlè Sendomeng vin Ayiti, Rony vòlè 40 ladan. Se vi misye sa, vòlè machin, vin isi avè yo. Se vi misye sa. Vòlè menm. Se sa misye fè pou vi li. Mezanmi eskize m wi Plato Santral, eskize m peyi a wi. M pa t vle fè sa. Gen de bagay m pa t vle di. E lodjou la gen yon machin yo vòlè Sendomeng. Yon 2022, yon Toyota blan. Li travèse Tomasik. Yo retire GPS lan Tomasik. I la. I nan men, i nan men yo. Fòk gen ankèt. Si w ap di moun vòlè, ou konnen m pa vòlè, ou konnen m pa konn vòlè. Ou pa ka fè m sa. M ka konprann ou gen pwoblèm avèk, paske m di w gen moun ou konnen, ou pè, oke, ou fache, ou pete kou, w ap voye moute, w ap fè manti sou mwen, m ap di laverite sou ou. Tande, w ap fè manti sou mwen, mwen m ap di laverite sou ou. Rony, tout moun nan plato a konnen w se zenglendo. Tout moun nan plato a konnen w se kriminèl ou ye. Rony, mwen ta renmen fanmiy Claudy Gassant ouvè yon ankèt sou asasina Claudy Gassant. Sans passion. Pou wè si yo pap mare w Rony nan lanmò Claudy Gassant. E wi l di sa wi. Lè m tou bagay m fini. Rony, ou son kriminèl tout moun konnen. Ou te gen drapo w, ou gen kouvèti w, ou kouvri anba drapo w, Pouvwa a pouvwa w, ou fè sa w vle, ou piye planifikasyon nèt, ou pa kite 5 kòb nan planifikasyon, ou fè sa w vle, ou te gen konplis ou tou, ou fè sa w vle, nou vòlè tout sa k genyen, pèsonn pa ka di nou anyen. Fo pwojè, fo fim, mwen m pa janm konnen m nan move zafè, nan fè fo pwojè. M pa janm konsa. Dayè menm ti frè m nan, mwen te mete nan FAES, se ou ki te pwopoze yon moun, Rony pwopoze yon moun. Men prezidan Cantave a lepòk ki prezidan sena a, se li ki te gen FAES, misye di m i pi pre m ke Rony, i met ti frè m nan, e m pa t menm dakò pou l te revoke lòt ti nèg la, men l di te gen yon kontansye avèk ti nèg la, moun ki te la wi, misye konnen yo t ap revoke l, misye dakò l ale. M pa janm fè moun abi, m pa t ap janm fè sa. Kidonk, Jodi a m ap klè a tout moun. Lè misye ap pale de lèt nominasyon, pa okipe w. Gen moun ki nome ki gen setan, uitan yo pa janm touche. Moun yo nome depi 2019, gen nan yo poko janm pase jiskaprezan. Tou nòmal, si pa gen kòb, moun ka toujou pa pase. Oke? E sa k fè mwen menm gen de lè m konn mova moun yo, lè moun yo ap ban m chalè, m di moun yo tann. Tann finans oke, paske kòb yo difisil. Se konsa m ye. Ebyen jodi a, pou sosyete a ka konnen, Rony Celestin, vi li se fè krim, vi li se vòlè zafè moun. E pa janm gon zanmi ki zanmi misye ki kontinye avè l, paske l toujou ba yo kou, li toujou detwi yo. E m ap klè avè w Rony pou sosyete a tande l. Rony te envite m pou m t al nan kokayin avè l. Mwen menm Willo Joseph ki di nou sa. Misye envite m pou n al nan kokayin. Li fè m vin Wanament pou kokayin. Epi m vin, bon, m toujou gen yon longè davans sou tout moun. Mwen pa t dakò. M ale Wanament wi. Aprè sa, m di bon, m pa nan fè bagay avèk nèg. Talè w tande bagay pase mal, se mwen k peye. Epi m pa al a misye. M pa antre nan bagay la. Tèlman misye se sa l fè pou vi li. Jodi a w ap pale di w pa konn desann avyon. Bon Rony, atche, yo te sezi kay ou a Tomasen. Se pou dwòg yo te sezi kay la Tomasen. E si se pa t Jovenel ki te entèveni, ede w ede w, Rony, ou pa t ap, ou t ap gen pwoblèm. Pou kokayin, Rony, nèg konn al, moun sa yo ki te sezi kay ou a. Ou pa ka fè m sa. Rony, jis kote m ap pale avè w la a, sèk alasous lakay ou, menm chen pa ka mache la. Gen yon rivyè la, depi w tande lapli tonbe, pwoblèm. Pandansetan ou milyadè, ou milyonè, ou depase lèbòn. Fè yon bagay lakay ou, man. Ou salòp twòp, man. Kidonk, mwen menm m ap di nou sa, tout kouvèti Rony te genyen yo, se pou l blanchi kòb la. BNC, kouvèti. Ona, kouvèti. Jovenel te ba li e tout bagay gaz la, asfalt lan, kote l di fè 4 milyon dola ameriken pa mwa. Oke, benefis wi. Kidonk, se pou kouvèti. Se pou yo ka kontinye desann avyon yo, fè zafè yo. Mwen m p ap antre nan twòp lojik, Rony. Men mwen, ou konnen ou pa ka fè m yon mèd. Ou mèt tande w ap pale radòt la, pale radòt, bay presyon nan ou menm. Ou konnen si w fè m yon bagay mal, m ap fout debake lakay ou, m al pran w anndan kay ou. Ou konnen byen mwen m pa nan tolerans avè sanzave. Depi yon nèg ou pèdi wòl ou, mwen m ka debake anndan kay ou m al chache w. Konprann ou gen pil sekirite, kontinye ranse tande. Konnen mwen m konn jwe a moun. Vakabon, zenglendo. Kidonk, m ap klè avè nou, Willo Joseph pa janm patisipe nan bagay sal. Dayè mwen menm m pa yon nèg ki gen anpil zanmi. Kote w wè m ye la, m pa gen anpil zanmi. E depi yon nèg nan bagay sal, ou p ap twouve m avè w. Okontrè, m ap di w kite sa. M ap di w se pa byen. Men, akonpaye w jamè. Kidonk, pou moun k ap tande, k ap swiv yo, m ap di nou, sa nou tande de mwen yo, se pa sa. Politik ann Ayiti, depi w tande w ladan l, moun di sa yo vle de ou. Men mwen, sa m di de Rony Celestin yo la a, oke, li ekri nwa sur blan. Se yon idyo ki pa menm ka ekri non l. Li di li te nan inivèsite, mande li ki kote, kote li te lekòl, ou pa konnen. Lè w tande l ap pale, ou wè, li pa konn, gade, menm doktora li pa ka di non. Swiv pou wè. E m voye moun edike ou te lekòl. Kidonk, m vle tout moun konprann e ke yon nèg ka gen lajan men w pa gran nèg. Mwen m se yon gran nèg mwen ye. Mwen se yon grantòm. Paske m toujou fyè de mwen. M pa bezwen sekirite pou m mache. Paske m pa anmède pèsonn. M pa foure men m nan makouti pèsonn. M pa anmède pèsonn. Lajenès, peyi Dayiti an difikilte. Mwen toujou vle ede. Mwen ta renmen fè tout sakrifis ki genyen pou m ede. Paske m pa ka gade peyi m k ap plonje konsa. E jan w wè Dieudonné Larose di a, ou se milyonè, sa w fè ak lajan w? Ki moun ou ede ak lajan w? Kisa w fè nan seksyon kominal lakay ou? Kisa w fè nan depatman kote w rete a? Kisa w fè pou moun ki nan anviwònman w? W ap fè richès. Tan an pa long. Tande Rony, tan an pa long. Se yon kesyon de lè k ap konte. Ou tande Rony? Pou w al rann kont de tout sa w fè de mal. Se yon kesyon de lè k ap konte. Rony, ou wè tout konbinezon k fèt pou nou te rete nan Sena an janvye a? Pa gen pwoblèm, nou rete. Ou gen yon kouvèti. Men, dezyèm lendi janvye ap rive. Janvye ap rive kanmenm, wi. Ou mèt fè sa w vle, l ap rive. Ou te gentan mawon pandan ou konnen w pa t ap rete nan Sena a. Enben, janvye ap rive kanmenm. Tout moun ap wè bagay klè. Y ap wè bagay a klè, wi. Paske ou deside pou w voye moute, fè manti sou yon bann moun pou granmesi. Pandansetan, tout moun konn sa m ye, sa pèsonaj lan ye. Mwen se nèg k ap bay sa m pa genyen. Mwen se nèg ki ka retire pantalon m, m fè yon moun kado l si m wè l toutouni. Mwen, m ret toutouni. Se konsa Willo fonksyone. Kidonk, yon nèg konsa pa ka mechan. Yon nèg konsa pa ka vòlè afè moun. Paske m toujou pa dakò. Men ou menm, Rony, ou menm, sosyete a konnen w byen. Rony, sosyete a konnen w byen. Kòm yon gwo kriminèl, kòm yon moun ki danjere. E Rony, blan ap rive sou ou to ou ta. Paske an Ayiti, gen anpil bagay, menm si yo atake w, gen gwo lajan, gen politik, ou gen dwa epanye. Men blan gen tout afè w. Rony, filatè a fèt sou ou gon transpondè sou Rony. Tout kote dwòg yo rive Sendomeng, m pa byen lonmen non kote l ale a. Tout la, Rony, yo konn afè w, tande frè m. Antouka, moun ki konn vòlè yo, se ou. Ou chanje non paske ou twò vòlè. Mwen di w, si gen 50 machin ki vòlè Sendomeng, Rony vòlè 40 ladan. E se yon gwo rezo. Kidonk, ban m yon ti vag, tande frero. Paske ou fè m pale, aswè a m pa t ap pale. Franchman m pa t ap pale. Men, ou anmède m twòp. Ou anmède m twòp, man. Ou fè konplo a Jovenel pou detwi m. M pa di w anyen. E Rony, m ap di w yon gwo bagay. Rony, ou se youn nan nèg ki bay lajan pou touye Jovenel. Ou pa konn sa? Di m manti si m fè manti. Ou se youn nan nèg ki bay kòb pou touye Jovenel. E richès Jovenel yo ret nan men w. Paske se ansanm nou t ap fè bagay yo. Rony fè respè w, se la m ye, m p ap pale afè moun, men m konn tout bagay. Men mwen m pa janm nan kontrebann, m pa fè biznis. M pa fè biznis mwen menm. Ki kote m jwenn kontrebann nan? M gen dwa fè kay mwen, m achte fèm sou fwontyè a, m fè kay mwen. Men Rony, nan ki biznis mwen ye? Kisa w konnen m fè kòm biznis? Se ou k fè tout bagay nèt. Se ou k fè tout kontrebann ki genyen. Se ou k pa janm peye 5 kòb ladwann. Tout bagay nan men w. Se ou k ap fout desann kokayin toupatou, pase pa Wanament, pase pa Tilori, pase pa Saltadè, pase pa Bòkbanik. Se ou menm sèlman ki fè yo. Tout moun konnen. Ou pa kab fè sa man. Antouka frè m, ou fè m pale aswè a, m pa t deside pale. Antouka, frè m, mwen menm ou wè la a, pa atake m tande Chief. Paske l ap fatal pou ou tande Tibwa. Zenglendo ke vous êtes.